Sa se Katiana. Katiana alyas Pèlen Pro Max. E la nou gen Madan Jewòm. Si w pa vle di Madan Jewòm, ou ka di boul dife nan mouda. E si w pa vle di boul dife nan mouda, ou ka di lougawou. E la se mwen menm. Jodi a Madan Jewòm envite m nan yon reyinyon lakay li pou l ka di m. Chachou, Katiana di m li gwòs pou ou. Kòman n ap jere sa? Avanse m padon Madan Jewòm. Avanse Madan Jewòm! Madan Jewòm, m ap travay? Non. Nan ki peyi m ye la? Ayiti. Kay sa w ap wonfle pete ladann nan pou kiyès li? Ou menm ki pran madanm li ladann Chachou. Madan Jewòm, ou toujou lougawou a? Se pa kesyon sa m poze w. Madan Jewòm, fèm ta dyòl. On kesyon m poze w. Èske w toujou lougawou a? Wi. Bre pitit la nan vant Katiana avèk fout ou deyò nan vye bout kay la, sa w pi pito? M ap bwè l. Bravo. Katiana, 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 fèm ta dyòl. Fèm ta dyòl Katiana. Fin de la réunion. Lougawou a pale epi se fini.